Wè jan n ap reyaji a la, m pa kache pale nou. E moun Kafou Fèy nou pral met nan pwoblèm. E moun Kafou Fèy nou pral mete nan kouri. E sa n ap fè a la nou pa ka kanpe dèyè l menm pou blag. Bagay serye m di nou la wi, sa n ap fè a nou pa ka kanpe dèyè l menm pou blag non. Tout sa n ap fè yo la, pran ti jèn kòmsi sot Gran Ravin touye yo, nou pa ka kanpe dèyè yo. Paske tout zam Gran Ravin yo la, tout sòlda yo toujou la, nou toujou, nou ka goumen, nou gen grenn nan bouda nou move. Nou sèl bagay mwen menm, gen kèk lojik m rantre, depi yon nèg pa anmède m, m pa anmède w. Ou wè depi nèg la anmède m, ou tounen pongongon pou mwen, m ap tounen pongongon pou ou tou. Ou wè moun Kafou Fèy? Ti Lapli k ap pale avè nou an. M pa janm voye moute mwen menm. M tou di nou sa. Wè reskonsab sa polis yo pran n asepte ansanm avè yo a. Touye yo boule yo, nou asepte. Apre sa, nou p ap moute radyo pou n al plenyen non. Nou p ap al sou rezo sosyo a pou n al plenyen non. E nou konn sa k Gran Ravin an deja. E poze nou poze, e poze nou poze. Nou konn lè n ap desann, nou desann pou bon. Tande. Ou konnen lè n ap desann, nou desann pou bon. Bat pou konprann Kafou Fèy pa tounen dezè. Sèl sa m ka di nou. E sèl sa m ka di nou sèlman. Paske si jounen jodi a la, si nou vle fè yon bagay, m konnen chak grenn polisye, nou konn kote yo konprann nan ki bakòp yo sitiye, m konnen nan ki komisarya yo ye, m konnen yo konprann se regwoupe nou t ap regwoupe, nou fè yon gwoup rastap, wastap, nou pale. Nou di men ki jan n ap oryante batay, konprann, pou nou mete, konprann, gran manjè sa yo deyò, mesye, pou nou jere, konprann, pou nou fè yon lòt Ayiti, wi. M pa panse, konprann, fason n ap reyaji la a, se li k vrèman solisyon an, non. M panse nou t ap reyaji yon fason, nou pa ret nan vilaj, nou met separatè, nou kraze kay, vilaj vin pi danble. Nou pa ret Matisan, nou kraze kay, nou fè sesi, nou fè se lòt bò. Touye moun nan machin k ap pase nan machin pou n di Gran Ravin. Nou toujou gen stil danble. Nou fè l nan baz Vitelòm, men Vitelòm vin pi danble. Nou fè l Lanmò 100 jou, li vin pi danble. Chak kote nou fè l, chak kote patwon nou ba nou direksyon pou n fè yon travay, se danble baz la vin pi danble. Menm patwon sa ki oryante nou, ki di nou al kraze ka Vitelòm, al kraze vilaj la, se menm patwon sa tou k ap oryante tou pou foul nou bal, pou foul nou zam tou wi. Pou pete zòrèy nou wi. Bann enbesil. E a la dechouke polisye, tande. Wa kwè m te di nou sa. Wa di Ti Lapli te di nou sa. N ap wè gon bagay k ap leve nan peyi a la dechouke polisye. E yon pran nèg geto p ap pran nan men nou. M ap di nou sa mesye nèg geto yo. Jounen jodi a ou pran malay pou nou. Tande. Malay pou nou. Si malay pou nou li ye, se nou k pou met tèt nou ansanm, se nou k pou ini nou dabò pou nou pran pou nou delivre peyi nou paske nou menm, nou pa gen okenn kote nou prale nan peyi nou n ap rete. Nou se Ayisyen. Jounen jodi a nou pran sa k ap pase sou, sa k ap pase sou peyi a la, k ap pase sou Ayiti a la, nou wè reyalite a deja. Nou wè kouman yo bezwen fini ansanm avè nou, nou menm kòm Ayisyen, pou yo vire peyi a nan yon lòt sans. Pou yo fè Ayiti vin yon lòt Ayiti. Yo pa vle wè nou ankò. Fòk nou wè sa. Pa pran pòz nou gen rankin a entèl, entèl pa bon, se entèl ki bon. Mesye, ann fè yon gwoup wastap, chak nèg k ap jere yon pran blòk yo, ann fè yon gwoup wastap pou nou regwoupe nou dabò, san ipokrizi, yo, pou nou soti tèt nou nan sa nou ye a, mesye. Mesye, nou, e sèl nou menm, mesye, ki ka sove peyi nou. Wè si nèg sa yo jounen jodi a ki di se yo se polisye, yo te ka sove peyi yo, solisyon an la. Se pa bloke lari, met popilasyon an nan kouri, se pa li k nesesè jounen jodi a. E pa sa nèg yo t ap fè. Nèg yo t ap regwoupe, yo t ap regwoupe yo, Okay t ap regwoupe yo, Jeremi t ap regwoupe yo. Sa k ap mache kontre, mache kontre, Okap menm jan, tout lòt kote menm jan. Tout kote geto yo konn se t ka konprann ki ka enpeche yo fè travay yo t ap regwoupe yo ansanm avè yo mesye. Depi e politisyen k nan peyi a mesye depi e nèg nou konnen konprann ki kenbe dwàn yo, ki sezi dwàn yo, depi e nèg nou konnen ki te fè politik, se dwàn yo mande, depi e nèg nou konnen ki te mete yo ki chwazi chèf lapolis pa yo pou yo mete, ki nèg depi e nèg nou konnen yo te chwazi konprann premye minis yo pou yo mete. Jounen jodi a nou t ap leve yon bagay, nou t ap leve yon bagay polisye t ap mete a ti nèg geto, nou tout yon sèl nou ye. An di ti nèg geto, an di polisye. E nou t ap met tèt nou ansanm, nou koumanse dechouke nèg sa yo nan peyi a la. Fè yo ba nou peyi a blanch, paske yo pa ayisyen. Si yo te ayisyen, jounen jodi a la, e pa sa yo t ap fè nou. Se pa konsa yo t ap fini ansanm avè nou, e pa konsa yo t ap detwi nou. Mesye, polisye yo, men m di nou kale je nou. Jodi a li lè pou nou wè klè. Jounen jodi a fòk nou konnen nou pa, Ayiti pa gen izin ki ni fè bal, ki ni fè zam mesye. Resezi nou mesye. Sa n ap fè yo la li pa bon. Mwen sèl Ayiti ou konprann mwen kote polisye enbesil nan eta sa. M pa konn wè polisye nan polisye nan eta sa. A di pou n gon peyi, chak patwon k moute, li vle pran 10 nèg li met nan chèf, san yo pa fòme, san yo pa pase nan akademi, e de nèg sa yo, sa yo vin ye kounye a? Yo vin yon sòt de bandi. Kounye a janm wè polisye ap reyaji nan peyi a, bandi p ap reyaji konsa. Menm pou blag. Kounye a la, ou konprann, kounye a e polisye yo vin pran plas bandi kounye a la. Pandan nou di, ou konprann, se ravin ki pwoblèm nan, se vilaj ki pwoblèm nan, se, ou konprann, se lanmò 100 jou, se Vitelòm, se geto ki pwoblèm. Kounye a la, nou menm, nou pa pwoblèm. Nou menm yo pwograme jounen jodi a yo fè yon kò legal, bandi legal, ki pou konprann met peyi a nan sa l ye a, nou pa pwoblèm. N ap sou men nou tande. N ap sou men nou e Ayiti pa ka ret konsa. Ayiti pa ka ret konsa. Mesye, jounen jodi a, lè yon nèg geto tonbe, n a konn kouman pou n kanpe. Wè yon polisye t mouri jis Latibonit. Wè kijan polis yo ap reyaji. Wè kijan yo sansib pou yon polisye. Lè yon grenn ti nèg geto tonbe tou, n ap konn kouman pou n sansib pou li tou tande mesye. Ann chak chak chèf geto, ann fè yon gwoup wastap pou n pale, pou n konn sa pou n fè. Tande? Pou n konn sa pou n fè. Paske, konprann, èvè jan, yo, jan nèg yo gentan vin mete nou la, nèg yo ba nou opòtinite, mesye, ann sezi opòtinite a. Nou pa t mande. Paske jodi a nou pa fè karate, mesye. Nou pa fè jido. Tande? E pa ponyèt, e pa kout pwen n ap fout nèg lan zòrèy yo, mesye, zam ki nan men nou, tande, mesye. Si yo ba nou opòtinite, nou gen zam, mesye, opòtinite a nou ka sezi l tou, mesye, nou delivre peyi nou, tande. Sèl sa m ka di nou. Antoulèka, mesye, pou polisye Kafou Fèy yo, mèsi. Toujou touye ti jèn tifi k ap sot Gran Ravin, tande. E yo konnen mwen menm, m pa konn bliye. Lè kou pa m yo ap vini, yo frajil anpil, nou konn sa. E nou konnen, w konprann, mwen menm, m pa pale met la. E pandan jounen jodi a n ap fè l, m ap panse pou nou tou wi. Tande? Lè m ap panse, m panse pou bon wi. M pa fè fo panse non. Nou mèt poze nou. Se konsa nou vle reyaji, vle fè l, nou mèt poze nou, m ap ba nou repons lan tou. M tou di nou sa, m ap ba nou repons lan. Moun Kafou Fèy yo pran reskonsablite nou, tande. Moun bò Sanbarena pran reskonsablite nou. Moun bò Estad pran reskonsablite nou. Menm jan nou ka dakò pou polisye yo ap pran ti jèn al touye konsa, nou pa ka di anyen, nou ret bèbè a, e menm jan tou, lè Gran Ravin rete sou tèt lòt tèt mòn nan tou, l ap file bal nan bouda nou tou, nou pap ka di anyen, nou pap ka rele anmwe sekou, m pa rele sekou non, jis m lage yon odyo pou m met polisye dèyè yo sou men yo, pou m demontre sa y ap fè a, yo konn kote pou yo vin fè l. E yo gen zam, yo ka goumen, yo gen brenn. Yo pran antrenman pou sa, yo fòme pou sa. Pa fè kou an lach. Polisye t non nou. Se ti bagay lach sa a konprann ki met peyi a nan sa l ye a. Se bagay sousou sa k met peyi a nan sa l ye la a. Nou sousou n achte figi. E nou visye. Anpil polisye visye nou ye. Jounen jodi a nou tou prè pou nou vin mande m pou lekòl pitit nou, pou nou vin mande m pou m peye, konprann, n ap peye kay pou nou. Kounye a menm jounen jodi a tou, nou ka rele m tou, nou di men sa nou vle fè pou peyi a tou wi. Si yon trèt manch long nou vle prete lan men m tou pou n delivre peyi a, m ka prete nou li, si nou pa vle fè batay la ansanm avè m, m ka prete nou li wi. Jounen jodi a nou pa ka si nou di nou kanpe, kounye a n ap pran pòz, n ap bloke machin, boule machin, bay moun nou byen vòlè.